Ou gon pwoblèm dan fè mal souvan, ebyen men solisyon an. Ou gon pwoblèm grenn mayi, dèfwa w touse oubyen dèfwa w ouvè bouch ou devan yon miwa, ou wè gon bagay ki koke nan anndan gagann ou la a, lè w eseye tire l, yo rele l grenn mayi, e li jòn, dèfwa l blanch, lè w eseye kraze l ou pran sant li, humm, ou poko janm wè yon bagay ki pi santi ke sa w ap gade la. Kari dantè se rezilta kras manje, ji, grès, etc. Ki vin kwense nan dan an ki vin kreye yon asid ki pral gate dan nan bouch ou. Èske w konnen gen yon fason mirak e natirèl pou ka prezève dan nan bouch ou? Lang ou toujou blanch, li toujou gon pakèt bagay menm lè w bwose ki difisil pou sòti, ki bay de sant ki dezagreyab. Ou gen de sant ke bouch ou ap bay menm lè w byen bwose bouch la, li toujou bay yon ti odè ke ou menm ou pa renmen. Men solisyon an. Zanmi m, 2 engredyan mirak sa yo, se yo menm jodi a ki pral trete w. Pa gen lòt. Ebyen zanmi m nou pral eksplike w. Zanmi m, dan fè mal, se yon bagay ki terib. On sèl fwa sèlman pa semèn, yo pral di m Smog pou konbe tan pou m fè l. M ap tou di w sa depi davans. Resèt sa se pa yon resèt ki pral koute w anpil kòb. Nimewo 1. Dezyèmman, w ap fè l yon fwa pa semèn pou tout rès vi w. Paske bouch ou, w ap antre tout kalte bagay ladan l chak jou. Bagay dous, bagay sèl, bagay anmè, bagay pike, bagay glase, bagay cho. Tout kalte bagay k ap antre ladan l, grès, etc. Ebyen, li merite yon netwayaj konstan. Ebyen, remèd sa a, la nou gen avèk nou ten. Sa s on ten ki seche. Ou wè ten an, se mirak ki pral pote yon frechè nan bouch la, ki pral evite ke ou menm ou gen kari, ki pral elimine dan fè mal, ki pral elimine grenn mayi ki nan gòj ou, ki pral amelyore alèn ou e ki pral kenbe bouch ou fre. Poukisa Smog? Poukisa ten an ka fè tout mirak sa yo? Ebyen zanmi m, ten an ak bikabonat la se 2 engredyan natirèl mirak ki pral pwoteje bouch ou. Ten an zanmi m pou kont li, li konbat yon pakèt maladi ke w kapab fè nan bouch. Ten an, yo konsidere l kòm yon gran antibyotik natirèl. E an menm tan, li gen aksyon antibakteryèn e antipasmodik. E zanmi m tou, s on mirak lè w fè te avè l. Lè w fè te avè l zanmi m, li restore flò entestinal ou e an menm tan, li amelyore fonksyon vesikil bilyè w. Zanmi m, ten an, jan m di nou an, pou kont li, s on gran detoksifyan pou òganizm nou. Ou ta renmen konnen? Ebyen, Smog pral eksplike w. Ebyen, avan tou, m pral di w kijan ke w ka kenbe bouch ou yon fason sen. M pral eksplike w kòman w mete 2 engredyan sa yo ansanm pou elimine dan fè mal, pou evite ke kari ap gate dan w souvan, pou lang ou toujou rete pwòp, pou pwòpte gòj ou e pou bouch ou ka gon alèn ki rete frèch. Zanmi m, nan yon resipyan ki pwòp, w ap bezwen ajoute yon ti kiyè ten. Ti kiyè ki pi piti ou wè ou madanm nan gen nan kwizin nan, pran l. Ti kiyè ki pi piti a. W ap gade avè m, ajoute l. Kounya ou pral ajoute yon vè dlo. Ou poko ap itilize bikabonat la non. Kite l la toujou. Nou pral met sa bouyi pou 4 minit sèlman. Pandan l ap bouyi a, zanmi m, w ap pran yon lòt resipyan. Epi w pral ajoute anviwon demi kiyè bikabonat. Konsa. Jan w ap gade la. Zanmi m, 4 minit sèlman l ap bouyi, li gentan bon. Etenn dife a, kite l poze pou l tyèd. Pa kite l frèt nèt non, kite l tyèd. Lè l fin tyèd zanmi m, lè l fin byen tyèd, li pa frèt ni l pa twò cho, kounye a w ap itilize yon paswa epi w ap koule l. Lè w fin koule l zanmi m, w ap pran yon kiyè. W ap byen melanje l. Ebyen sa zanmi m, li pa vle wè asid ke kras manje kreye ki pou detwi dan ak kari. Li pa vle wè sant, li pa vle wè move lodè nan bouch, li pa vle wè dan fè mal, li elimine tout mikwòb, li kenbe sante bouch ou on top. E ou menm ki genyen nan gòj ou grenn mayi, yon bagay ki tèlman gen move sant, ebyen zanmi m, men tretman mirak natirèl ki pral ede w la. Bat pou byen dilye bikabonat la. Zanmi m, kounye a kisa w pral fè? Lè w leve le maten bonè, premye sa w ap fè w dwe bwose bouch ou. Bwose bouch ou byen bwose. Byen netwaye lang ou. Epi w pran sa a, ou pral fè sa pandan 2 minit. Lè w fin fè l, w ap jete l, w ap rekòmanse ankò pou 2 minit, jiskaske l fini. Sa m separe l pou mwen menm a madanm mwen. M gentan ba madanm mwen pa l la. W ap fè l pandan 2 minit epi w ap rekòmanse ankò pou 2 minit ankò. Jiskaske l fini. Fè sa yon fwa pa semèn, epi aprè sa w ap tounen la pou vin di m mèsi. Zanmi m, ou wè jan l fasil pou w fè yon tretman natirèl yon fwa sèlman pa semèn, epi aprè sa w ap tounen la pou vin di m mèsi. Men pa bliye, lè w fè te ansanm avè l, te ansanm avèk ten an, premyèman, li bon pou tous. Dezyèmman, li kontwole presyon ateryèl ou. Li stabilize sa yo rele tansyon an. Twazyèmman, li prevni maladi kadyak, maladi kè. Katriyèmman, li s on bon tretman pou anksyete, pou strès. Ou menm ki renmen strese fasil, ou menm ki pase yon movè jounen, ou menm ki santi kèt, sa k rele kè kontan an kanpe lwen w, ebyen te sa kapab ede w. E senkyèmman, li bon pou po w. Li ede w etwaye po w. Te sa s on mirak li ye pou po w. E sizyèmman, li pwoteje dan w ak jansiv ou. A, m pa bezwen pale de sa. Se de sa m sot pale la. Li pwoteje dan w ak jansiv ou. Setyèmman, li konbat enfeksyon fonjik. Ebyen zanmi m, ou wè tout avantaj, tout benefis pou ka itilize ten, ou ka itilize ten ki vèt la, ou ka itilize sa k chèch la. Ebyen zanmi m, pa bliye, pa bliye non, tout tretman Nèg Mawon TV yo toujou gratis ti cheri. Men nou toujou mande w yon sèl bagay pou travay sa ka rive lwen. Kisa l ye? Se like, se pataje e kite yon bèl kòmantè. Konsa w ap fè travay sa rive trè lwen e yon moun ki t ap chache yon resèt mirak pou sante l pral tonbe sou videyo sa gras avè w. Tchaw tchaw tout moun, n a wè ankò.